E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. E jodi a se madi, madi 15 avril, madi 15 avril 2025. E m ap fè videyo sa, m fè yon ti pale avèk moun nan sid yo. Ok. E jan m te gentan di l deja, chak lè gen manti k ap bay pèp ayisyen an, m ap fè videyo pou m demanti nou. Depi e manti n ap bay, m ap vin demanti nou. Ok. Paske nou te di depi premye janvye 2025, nou te di ane 2025 lan se yon ane pou verite. Moun p ap vin fè manti. Ban m fè nou tande sa yon swadizan otorite t ap di nan Guerrier Henry. Ann tande sa avan. Lapolis ekri Direksyon Jeneral pou l sinyale l ke genyen 2 gwoup ame nan kot Sid la e genyen lòt gwoup tou ki gen nan tèt li Guy Philippe, selon sa nòt la di, e k ap prepare pou yo kapab rantre nan depatman Sid la. Mwen konnen sa w reprezante, sa w vo dan le gran Sid, men Sid patikilyèman, men lakòt la sitou, ou metrize trè byen, ou konnen, piske vil ou a se pòt dantre lakòt li ye. Kisa w genyen kòm eleman denfòmasyon sou sa k ap di yo, sa ki di nan lèt la? Èske efektivman, selon ti ankèt ou mennen, genyen de gwoup ame ki deja nan kot Sid lan, Lèzanglè oubyen Tibiwon? Monchè Guerrier, e vrèman aswè a m ap eksprime m pou m di nou, li pa rimè, li pa rimè, se nan enfòmasyon ke nou genyen, genyen yon ekip nèg ki sot Pòtoprens. Aktyèlman pandan m ap pale avèk ou a, nou genyen chèf gang Manno ki nan Lèzanglè aktyèlman la. Avèk yon ekip, jan ke w tande l t ap denote a. An sa vle di ke Manno, Manno Vilaj de Dye Lèzanglè, Manno Vilaj de Dye Lèzanglè? Manno Vilaj aktyèlman a Lèzanglè. Ok. E m rete, m rete, m rete sou sa. M rete sou sa. E kòman on nèg ou rele tèt ou otorite? Men m pa konn ki otorite non, si se majistra, m pa konnen, franchman. Men kòman on nèg ou rele tèt ou otorite pou w alèz w ap bay manti konsa sou moun? Pèp la, Manno, Manno pa Lèzanglè, Manno Vilaj de Dye. Moun nan Sid, nou pa fè videyo sa pou nou demanti, pou nou di pa gen gwoup ame ki nan ki ki nan Sid non. Nou menm tout moun konnen viv ansanm, nou menm e pa pè chay nou ye. Tout sa nou fè nou kanpe dèyè l. Nou pa menm jan a seri de politisyen. Nou pa menm jan a seri de moun k ap fè politik nan peyi a la, ki bezwen pran pouvwa, ki pa la viv ansanm, epi lè yo nan piblik la yo gen yon diskou, y ap choute sou viv ansanm, y ap manke viv ansanm dega nan tout radyo, epi yo gen ti pawòl dous yo pou viv ansanm sou kote. Lè e pa yo menm dirèk, se moun yo fè rele ap bay viv ansanm ti pawòl dous. Nou pa di pa genyen nèg ame ki nan Sid. E pa sa nou di. Nou pa demanti nòt direktè depatmantal la. Nou pa di ni se vre, ni se manti. E pa sa nou di. Nou menm nou di. Mwen menm Jimmy Cherizier, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm, Manno Vilaj de Dye pa Lèzanglè. Manno Vilaj de Dye pa nan Sid ditou. E Viv Ansanm pa gen anyen avèk moun nan Sid. Dayè nou te klè nan objektif nou. E nou di l, nou repete l. Objektif Viv Ansanm se moute nan primati a al pran nèg yo nan kòlèt. Mwen te di l ankò, mwen repete l, piga n ap vin pran pretèks sa k pase Mibalè, Sodo. Nou tout konn sa k pase Mibalè, Sodo a. Yo te pale l. Plede pran moun ap tiye moun, fè brigad ap tiye moun paske moun nan soti nan zòn Viv Ansanm. Viv Ansanm pa gen anyen pou li wè avèk moun nan Sid. Men sepandan, nou pa demanti pawòl direktè depatmantal la tou. Nou pa ka demanti l. Se konsa wi pou moun kòmanse moutre w responsab. E sa k fè gen seri de nèg ki bezwen pran tèt peyi a la, nou menm nan Viv Ansanm n ap konbat yo. Paske ou pa ka, si depi kounye an w ap bay Viv Ansanm yon pawòl dous, epi nan lè w nan laprès ou frajil a Viv Ansanm, nou sipoze vin pè w. Nou sipoze pran distans nou avè w. Pèp la m ale. Ankò yon fwa, sa otorite a di a e manti, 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 manti. Men Manno anndan vilaj. A tout sòlda l, a tout nèg li. Manno pa gen anyen pou l wè avèk bagay li nan sid, li lèzanglè ke otorite sa vin di a. E m ap mande pèp moun nan Sid pou nou kale je nou, pèp nan Sid. Bat pou se pa otorite yo k ap fè konminezon pou yo livre Sid la bay seri de lòt gwoup ame. Paske Viv Ansanm pa nan Sid. Kòman fè Manno pa nan Sid epi nou vin met chay sou do Manno? Sa w konnen k rive? Viv Ansanm nan yon gran jipon li ye. Viv Ansanm nan yon gwo ponyèt li ye. Tout moun k ap fè salte sou do Viv Ansanm. Epi yo tout bezwen Viv Ansanm. Pèp la ankò kale je nou. Viv Ansanm pa nan Sid. M renmen nou anpil. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm.